Mes frères et sœurs, bonjour et bonsoir, depandamman lè ke w ap kapab rive oubyen tonbe sou videyo sa. E n ap swiv videyo sa, se te, e nou tande byen pale de pastè Moïse, kòman li te rive nan prizon, e li te pase 4 jou, e 4 mwa, eskize, 4 mwa, 16 jou nan prizon, e kote li te an difikilte, anpil moun nan legliz lan, moun deyò, tout moun legliz lan, moun deyò t ap mande pou pastè Moïse. E n ap swiv pandan ke pastè Moïse ap rive la, e kòman moun yo, yo ap akeyi, e sa se pastè Moïse, men ni, e men bishop la, men bishop la se nan legliz des apôtres, ke li ap salye moun yo, e moun yo kontan, felisitasyon, e se konsa lè ke ou gen bèje ou, ou pa t wè l, ou sipoze akeyi li, non sèlman ou fè li e nan tanp lan, ou fè li de tout kè, e moun yo demontre ke, selon jès yo, yo demontre ke yo te anvi bèje a. Ok? E n ap swiv, aprè savwa, non sèlman nou wè sa, e apre sa, pastè Moïse li menm, li te retounen nan prizon an. Nou aprann ke pastè Moïse genyen yon legliz nan prizon an, nan selil kote l te ye a. Moun sa yo, yo tèlman kwè nan Bondye, yo kwè nan pastè Moïse, e aprezavwa ke pastè Moïse vin lakay li, tout moun te kontan wè l. E fidèl yo, ouvriye yo, met ansanm avèk pastè Moïse, yo pote manje bay prizonye yo nan prizon an, paske pastè Moïse li t ap evanjelize pandan l nan prizon an. E se sa li ye. Gen moun, dèske yo te nan prizon, yo prèske bliye Bondye, yo pa sou sa. Men pastè Moïse, tout li nan prizon an, l ap evanjelize. Dèfwa tou, gen bagay ki rive w, e se pou kapab konnen Bondye plis, se pou kapab fè plis travay pou Bondye, paske gen kote levanjil la make rive. N ap mande ou, pa neglije pou pase sou chanèl la ki se Lavi Pam TV, jis pou kapab ban nou yon grenn abòne, pou kite yon kòmantè pou nou, jis pou di nou ke ou te kontan dèske ou te wè pastè a. E donk, kwè ke nou konnen byen, se pastè Moïse ki t ap dirije e platon diri KPK e nan Wanament. Ok? E nou kwè ke tout moun ki te kontan wè.